Alelouya, amen. Alelouya, amen. Alelouya, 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 amen. Alelouya. Alelouya, amen, amen. Yashala. Amen, amen, amen. Alelouya. Alelouya, Izrayèl. Ayisyen, sa w ko wè. Alelouya. Ayisyen, sa w ko wè. Amen. Alelouya. Ayisyen, sa w ko wè. Ayisyen, sa w ko wè, sa w ko wè, sa w ko wè. Amen. Alelouya. Ayisyen, sa w ko wè. Sa w ko wè. Sa poko ye, sa poko ye, sa poko. Amen. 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 Alelouya. Sa mesaj la ye? E maten an, nou kontan avèk tout Ayisyen. Nou kontan avèk tout pèp Yachahala. Kòman nou ye, pèp Izrayèl la, tribi Jida, tribi Levi yo? Nou salye nou nan non Yahushua Mashiach. Amen. Alelouya. Mwen kontan la avèk nou maten an. E Elohim Izrayèl la kontinye itilize m ankò pou nasyon an, pou pèp la. E mwen kontan, mwen beni non l pou gras li, paske li renmen nou e li vle sove nou. Amen. Alelouya. Mwen panse gen anpil moun k ap tande pwofesi m yo e y ap akonpli. Tout moun ki pa t ka konprann, yo kòmanse wè. Tout sa Elohim Izrayèl la di m di, se pa mwen k ap pale, men se li ki itilize bouch mwen. Ainsi parle Yahushua Mashiach. Amen. Alelouya. Maten an mwen vin la, se ke Elohim Izrayèl la te ban m yon pwofesi semèn pase, kote ke li di m konsa ke twazyèm katastwòf la rive. Pou anpil Ayisyen, yo panse se gè, yo panse se tanpèt, lapli, tranbleman de tè. Enben, katastwòf ki rive a, anpil moun panse se kowona, se yon jijman li ye. Amen. Alelouya. Se yon jijman li ye. Se yon jijman li ye pou moun k ap fè pèp la soufri. Amen. Alelouya. Mwen te pale, m te di tout otorite nan peyi Dayiti pou yo pran lajan yo labank, pou yo distribiye avèk pèp la, avèk nasyon an de 10% de sa ke yo posede. Yo pa t vle tande. Anpil gran nèg pral tonbe. Amen. Alelouya. Anpil opozisyon pral tonbe. Amen. Alelouya. Anpil moun ki nan pati dirijan Jovenel Moïse la pral tonbe. Alelouya. Amen. M ap di nou yon bagay. Pè yo. Adonay te voye di nou pa fè mach imakile, nou pa tande. Anpil pè pral mouri trè byento la. Anpil mè pral mouri. Anpil boujwa pral mouri. Alelouya. Ann di a pèd, prepare w. Amen. Alelouya. Arthur, prepare w, les Arthur. Amen. Ann di a pèd pral mouri. Anpil fanmi moun sa yo pral frape, fòk yo distribiye 10% de byen yo, 10% de byen nou, amen, alelouya. Les Boulos, amen, alelouya. Hey, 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 hey. Senatè, depite, ansyen senatè, ansyen depite, ansyen minis, amen, alelouya. Anbasadris amerikèn nan, prepare w, prepare w, prepare w. Anbasadè an Frans, prepare nou, prepare nou, amen. Amen. Hey, Mèt Paul Afito a. Bidjo, la famille Bidjo, prepare w, prepare w, lè a rive. Amen. Lè prepare nou, prepare nou. E tout bandi yo ki te kidnape moun yo. Adonay di prepare nou, remèt tout kòb nou te kidnape yo. Prepare nou, remèt tout kòb yo, remèt yo, remèt yo. E depoze lèzam. Amen. Alelouya, amen. Alelouya. Prezidan Jovenel, prepare w, prepare w. Jovenel pral mouri? Alelouya. Prepare nou, prepare nou, prepare nou. Mwen te di nou sa. Adonay te voye bouch mwen pale pou nou distribiye kòb, nou fèmen peyi a, pou nou te kapab fè mach, priye nan peyi a, nou pa t tande. Sa pi rèd ke kowona. Sa pi rèd ke kowona. E pral gen yon gè nan peyi a, m te di sa deja. E li kòmanse ap avanse. Nou pa ka kwè moun Bondye yo. E m di nou sa, si nou pa gen espri disèneman pou nou disène, pou vrè pwofèt yo, n ap nan cho. Fòk nou disène sa Bondye voye di yo. Amen. Alelouya. Glwa a lanyo Izrayèl la. Amen. Amen. Alelouya. Martelly, prepare w. Martelly, prepare w. La famille Martelly. Amen. Martelly pral mouri? Amen. Alelouya. Les directeurs, les douaniers, prepare nou. Lè a rive. Lè a rive. Di, nou sipoze separe 10% nan kòb nou yo, 10% nan kay nou yo, pou nou mete timoun ki nan lari yo, vèv yo, endikape yo, mèt machin yo, mezon machin yo, distribiye, distribiye, distribiye. Mache di Tony, distribiye. Peyi a pral fèmen. E Aristide, Aristide. Amen. Ansyen, tout ansyen prezidan yo. Yo pral mouri? Yo sipoze separe tout sa yo pran nan peyi a. Si se pa pou sa, kè m fè mal pou nou tout. Sa w di m la? Yes. Amen. Kè m fè mal, se yon jijman. Sa pi rèd ke kowona. Boniface Alexandre. Prepare yo, prepare. M di w tout ansyen prezidan, tout ansyen depite, senatè, opozisyon, prezidan Jovenel, tout gran nèg yo, tout milat yo, prepare yo. Mwen te bay mesaj la deja. E Adonai voye di nou prepare 10 pousan. 10 pousan! Si nou bezwen sove, 10 pousan, 10 pousan! Pote yo vini, kle machin, pote yo vini, lajan, pote yo vini. E Adonai mande, amen. Ki bò pou yo bay lajan sa a? Pou yo bay a malere, pòv, endikape. Fòk yo pote yo vini, pote yo vini. Pou nou chache moun ki endikape, moun ki pa kapab. 10 pousan de tout byen nou yo. Si nou pa fè l, nou pral wè. E li di l ap pase de pitit an pitit. Sa vle di papa ap pran, manman ap pran, mari ap pran, tout moun ki nan kay ap pran, menm chyen ki anndan kay la ap pran. Nan kowona, nan kowona. Se yon jijman, li pa kowona, sa pi rèd ke kowona, li pa bay chans. Kowona bon moun sove, sa pa bay chans li menm. Sa pa bay chans li menm. E poko yo poko ka idantifye l an Ayiti. Sa se pou le mond antye. Gran nèg yo, tout moun ki aletranje k al pran lajan peyi a, k al sere nan bank, al pran yo, 10 pousan, m te di sa deja. Pou yo pran lajan nan bank yo, separe a malere yo. Kòb Petwo Karibe, m pa konnen kisa l te ye, pran, distribiye l! Lè a rive, sa w ko wè Ayisyen? Gran nèg yo, sa w ko wè? Boujwa yo, sa w ko wè? He he! Ènmi an lakay nou, sa w ko wè? He! Eh Barbecue, Adonai voye pale avè w repanti. Izo, repanti cheri, repanti depoze lèzam. Ay, bay pèp la chans, bay pèp la chans pou yo antre lakay yo, depoze lèzam. Amen. Alelouya. Remèt tout kòb kidnape yo, distribiye yo, distribiye yo. Paske lè a rive, sa pi rèd ke kowona. Sa pi rèd ke kowona, sa pi rèd. Sa pi rèd, mache ti Tony. Rezève w, rezève w, rezève w. Distribisyon, 10 pousan, 10 pousan. 10 pousan Adonai mande nou. Pè yo, evèk yo, masonlòj yo, vodouyizan yo. Lè a rive, m te di nou sa, nou pa t kwè. Elohim Israël la voye pale. Lè a rive, lè a rive. Ou menm ki Lèzetazini, 10 pousan, 10 pousan. Paske l di, se lemond antye k pral fwape. Sa pi rèd ke kowona. E m di nou ankò, pa pran vaksen an. Pa pran vaksen an. Pa pran vaksen an. Vaksen an entèdi, pa pran l. Vaksen an entèdi, pa pran l. Majorite moun ki pran vaksen an pral tounen vanpi. E ou menm ki gen moun lakay ou pran vaksen an, li pral tounen vanpi pou ou. Li pral mòde w, e si l mòde w, li pral transmèt sa k nan ou menm nan. Amen, alelouya. Amen, alelouya. Amen. Moun ki douko yo, moun k ap pase krèm yo, maladi sa pral pase la. Si w kite l jwenn ou, l ap terib. Amen. Ah, moun ki douko, wi. Yes, moun ki douko yo. Moun k ap met fo cheve yo. Repanti, repanti se yon lè ki rive. Ayiti sa w ko wè, Ayisyen sa w ko wè, repanti, amen. Alelouya. Pataje, pataje 10 pousan, 10 pousan. Amen. Alelouya. Enben, konkli pou nou non, konkli pou nou. Yes. Konkli pou nou. E li mande pou tout moun medsen fèy yo, doktè natirèl yo, pou yo kòmanse rasanble, paske yo pral fè yon sant natirèl. Se moun ki gen natirèl nan men yo, moun ki natirèlis yo, se yo menm ki pral trete maladi sa.